Ou gen mari, ou gen ti boubout ou. Ou bezwen rele met pou 15 goud, met pou 10 goud, 15 goud, 10 goud m ba ou l. Pa kite mesye a rele yon lòt fanm, mete l pou madanm ou. Pap padap, pap padap. 50 goud, 10 goud. Fas. 1000 goud, 1000 goud pap padap m bezwen la, wi baz. Pou ti pap padap? Wi, pou 1000 goud. Ou de maten m poko vann non men, kounya m fik sot deyò a m oblije ap rele wi men. Ah, ok. Pou konbyen w ap mete la men? Pou 1000 goud men. Antre kòd la pou frè. 1000 goud bon lavant wi. Bon, gade m wè si kòb ou a fo men. Gon seri de vye kòb n ap bay. Ki fo kòb sa men? Ki sa di la men? Yo, bay bon Ipolit la, bay bon Ipolit la. Yo, fè rapid non men. Yo, wè tonton m ki voye m, tonton m ki voye m vin met pap padap la la. Anvan w voye l fò m gentan rive lakay anvan. Sa k fè sa, sa k fè sa, sa k fè sa. Ebyen met nimewo a rapid, mete l, mete l, mete l. Ou prese. Modèl granmoun men, m konprann wi. Ou konnen granmoun yo men. Men ni men. Fè rapid non men. 1000 goud. Wi, poko voye l non frè. Sa k pase, sa k pase? Non fò m kouri, m ap kouri pou m ka rive anvan pap padap la men. Fè rapid poko non papa. Poko yo di misye, yo di misye poko. Oh, sa a se tout genyen l ap kouri vin jwenn mwen konsa. A se tout sa w genyen w kouri, w ap kouri konsa. Sa w genyen? Tonton m ki sot voye m mennen pap padap la men. M ap kouri anvan pap padap la rive. Oh oh!